li. Egzakteman. Donk, se ki fè ke, avan menm ke te gen yon dekrè ki te fè zòn kote Fortuna ye a, Lapwent, non? Lapwent. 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 Donk, lè pa t gen, lè dekrè sa potko soti te fè Lapwent komin, donk jij Fortuna, nou pa t ap gen pwoblèm. Ou tande dirèk sa? Nou pa t ap gen pwoblèm ke jij Fortuna vini Pòdepè la, Pòdepè la, paske il pouvait être requis pou vin enstrimante Pòdepè, egzakteman, paske se t ap on anèks tribinal Pòdepè a. Wi, egzakteman. Men depi gen yon desizyon administrativ e politik ki fè zòn kot tribinal li ye a komin, ebyen jij Fortuna li vin nan lòt jiridiksyon kounye a, li pa ka vini la. Se sa k fè. Mwen tande gen de moun ki di wi e lalwa pa di anyen sou sa. Men, mon ami, Men kisa. Si w dakò ke se yon dekrè ki pou kreye yon tribinal, men se yon dekrè k kreye Lapwent komin. Egzakteman. Lè l komin, li egziste ak tout mwayen administratif e jiridik li. Kondisyon, lè kondisyon son reyini. E la nou ta swete jwenn mèt Jean Marie Florestal. Nou ta swete jwenn mèt Jean Marie Florestal pou n pote plis eksplikasyon. Kòm sa son lòt deba ye la. Wè, ti inèdtan, se, nou pa ka fè mesye spò yo, men atansyon, gen anpil moun k ap tande emisyon sa la, ki bezwen anpil detay. Bon, ok, nou te fè ti parantèz sa avèk jij Fortuna, ke nou panse k pa gen dwa vin enstrimante la, paske se pa menm jiridiksyon yo. Se pa menm jiridiksyon yo. Men, an nou di tou, an nou di, sa k pase, poukisa se jij de pè a ki la? Poukisa se jij de pè a? Poukisa? E nou ka pran moun? Asireman genlè se yon moun k ap pote, an nou eseye pran. Toxic FM di bon bonswa, byenveni. Toxic FM, bonswa, byenveni. Alo? Bon. Bon, se deja pèdi, oditè ka toujou plase apèl la sou 43 79 22 34. Pa gen pwoblèm, mèt Elizor. Ok, pa gen pwoblèm. Poukisa nou ta ka bezwen on jij de pè pou vin egzekite on desizyon de jistis? La, c'est un point d'interrogation. Exactement. C'est un point d'interrogation ke demen, si Dye ve, n ap retounen.